Macron pa pitit Desalin. Se rejwenn tout moun ki anndan peyi an. M pa bezwen konnen ki moun. Akò pa pitit Desalin. Se moun ki anndan peyi an k ap fè mouvman yo pou yo rejwenn nou tou. Ansanm pou n mobilize tout peyi an pou n chavire gouvènman sa ki la a, pou n dote peyi an yon veritab altènativ, pou n dote peyi an yon gwo gouvèneman responsab e ki pou bay sekirite, an menm tan pou bay yon konsèy elektoral pou n kapab retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Mentnan, senatè Jean Charles Moïse. Menm si gen moun ki di sa k ap pase la se akoz de vid de leadership politik la, alò nou menm n ap rapòte les faits et les propos des membres de la population et des secteurs aussi. Donk, kisa ou konprann de sa? Gen moun ki pale de yon batay elektoral ki deja kòmanse an minyati sou fòm de revolisyon, de rache manyòk et autres. Des moun ak zam ki pa legal et autres ki anonse des mouvements, des événements. Alò, se sa nou bezwen yon reyaksyon de li kòm moun ki di ke li konprann politik e ki ap swiv evenman yo kòm aktè depi plis de 30 ans. Et voilà. M pa pral opine sou evenman ki rive la yo. Sèl sa m konnen, avan 7 fevriye, Pitit Desalin ap pral anonse lakoulè. M pa bezwen konnen ki moun k ap fè mouvman. Tout mouvman k ap fèt, y ap rejwenn nou, n ap rejwenn yo, paske mwen menm, nou menm pitit Desalin yo, ki sa n vle? Nou bezwen gouvèneman sa ki te di 7 fevriye y ap rache manyòk yo, eben nou menm, n ap pral rejwenn lòt moun ap rejwenn nou tou, pou n fè yon leve kanpe jeneralize nan kat kwen peyi an, e ou wè sa k pase. Lè nou menm n ap fè mouvman yo, m wè anpil fwa, gouvèneman voye tire sou nou. Gouvèneman ap tiye moun pa nou. Eben jodi an, toutan gen plis moun k ap mete men nan mouvman k ap fèt yo, se lè sa n ap jwenn vrè sans mouvman an. Nou menm, se pa remak sa m pa fè jan w fè l lan. M fè l tou kòm remak. M fè l tou kòm remak. Men, nan sitiyasyon kote nou gen ensekirite, nan sitiyasyon kote gen grangou, nan sitiyasyon kote gen mizè, nou menm, n ap toujou gade reyalite an e kòm toujou, nou toujou anfas tout gouvèneman ki pwòch laboujwazi, nou toujou anfas tout gouvèneman ki pwòch loksidan, tout gouvèneman sa yo, nou p ap mache kole avèk yo, e tout sa n ka fè pou n jete yo, n ap jete yo. Mentnan, Senatè Jean Charles Moïse, dènyè kesyon pou nou fini. Nou konnen lòske prezidan Jovenel Moïse te sou pouvwa, genyen des alliances de circonstances ki te fèt. Les ennemis d'hier te ini yo kòm des amis de conjoncture, nou di li, ke yo te konbat prezidan Jovenel Moïse e nou konnen kòman rès istwa pase, san ke nou pa reveye le chat qui dort. Èske sa ta vle di ke ou menm, Senatè Jean Charles Moïse, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa orijin li e kèlkeswa kote li soti, kèlkeswa son pase resan, pase petèt ki fè pè a la jistis, des contraventions avec la justice ke moun sa ta kab genyen, ou prè pou alye w avèk li pou yon mouvman kont le pouvoir en place pourvu ke objektif pa w se jete pouvwa a ki selon ou menm pa bay rezilta. Èske alyans contre nature yo posib tou, an rezime? Ekoute Dezogis, gen 3 bagay k ap pase la nan peyi a. Gen 3 kouran. Gen yon kouran moun ki dezespere yo. Gen yon kouran, yon kouch moun entèlektyèl k ap reflechi fason pou n mete Leta an plas pou l o sèvis pèp lan. Gen yon lòt kouran tou ki di mwen menm m bezwen sikile, m pa ka sikile, nenpòt jan l vini m ap pran l. Se 3 kouran sa yo k ap jwe anndan peyi a. Kiyès k ap gen rezon? Nou pa konnen. Nou menm pitit Desalin, ki sa n fè? Nou vle e nou menm nou konsyan gen yon lòt kouran ki yo menm swa ki anba sanksyon, swa ki gen pwoblèm, k ap eseye bezwen yon kawo pou yo kapab sove tèt yo. Nou konprann tout kouran sa yo. Men tout kouran sa yo, lè w pran yo met ansanm, m pa bezwen konnen ki moun ki nan yo. M pa pral di w swa m pral fè alyans kontre nati oubyen nou pral fè yon alyans òganik, men nou menm, ki sa n konnen, nou pa pral fè yon alyans tou kou, men nou menm, nou tande, nou wè, pèp ayisyen pa kapab ankò. Si pèp ayisyen pa kapab ankò, Désauguste, tout sa n ka fè, m pran lari a pou kò m, yo ban m gaz, yo tiye moun pa nou, e ou te wè sa k te pase nan sou Tòsèl la. Ebyen, gouvèneman an, pandan l ap eseye elimine nou, epi jounalis ki pwòch li, Désauguste, y ap masakre vizaj nou. Ou menm ou poze m yon kesyon sou sa, alò se gen jounalis yo pale d'une façon affirmative. Nou menm, n ap degaje nou nan kafou sa a, depi le 25, pitit Desalin ap kòmanse kanpe anndan peyi an. Le 28, n ap manifeste nan tout peyi an, jiskaske nou rive 2, 3, 4 pou n mande depa Ariel Henry, paske Ariel Henry, li pa òganize anyen nan peyi an, peyi a tèt anba, yo pa respekte Ayisyen, nou, si nou twouve nou nan yon sitiyasyon, se tankou nou pa moun ankò, ebyen mwen menm m pa wè kòman nou kapab rete pou n ap gade, menm si genyen moun nou ka gen yon dezakò avè l, oubyen moun nou gen akò avè l, oubyen moun nou di nou dakò avè l oubyen nou pa dakò. Men, en fè sèten, Ayisyen pa kapab ankò. Mèsi. Lefèt ke Ayisyen pa kapab ankò, nou menm, n ap fè tout sa n konnen nan fen mwa janvye an, debi mwa fevriye an, leve kanpe an pral fèt nan kat kwen peyi an, e depi m fin pale la, nou mande tout peyi an leve kanpe, paske yo menm ki nan pouvwa, yo menm ki nan sektè ekonomik, yo menm anbasad yo, yo pa wè byen pou nou. Tout sa yo di nou se manti, se mansonj. Ebyen nou menm, n ap vin avèk verite pou n demaske moun k ap bay manti, moun k ap fè mansonj. Mèsi bokou, Senatè Jean Charles Moïse, pou disponibilite ou. Si nou te gen tan, nou gen 3 ti slogan nou t ap wè avèk ou, men nou p ap poze w kesyon paske nou konnen ou pral elabore anpil sou li. Ou konn 3 ti kesyon sa yo t ap tire de 3 ti slogan ke w konn bay. Yo kòken yo mètdam. Pa gen kanpe. Epi mwen menm, jan m entèlijan, men nou p ap poze w kesyon sou yo. Si w ap di yon ti mo rapidman, ou gen 30 segonn. Vrèman 30 segonn. Pwomèt mwen pou w pa elabore, ou gen 30 segonn, Senatè Jean Charles Moïse. Désauguste, nan Sena a, on nèg premye minis li bezwen pran 700 milyon dola ameriken epi di l ap ban nou kouran nan 7 mwa. 5 mwa rive nan 7 mwa, yo poko ban nou kouran non. Li kontinye ap di l ap ban nou kouran 24 sou 24 nan peyi a. Epi lajan an debloke, yo ban nou pano solè sou Dèlma. Yo ba chak senatè 5 pano solè. Epi men kote 700 milyon dola ameriken depanse. Èske w panse sa, lè m pale m di se pa vre, Ayisyen manke dechouke m. Ayisyen pa vle tande pafwa. Mèsi. Ò, sa fè 7 mwa yo pa wè kouran, epi yo di w Moïse Jean Charles te gen rezon. Sa vle di yo jwe avèk entèlijans pèp lan, yo ba pèp la manti, yo ba pèp la tout kalite anana pou pengwen, pou twonpe vijilans yo. E ou sonje tou nou te di moun yo pa gen kanpe nan mouvman nou te lanse an. Se fini n ap fini wi senatè. Mouvman pa gen kanpe an. Ayisyen yo, se pa mwen k vle. Klas mwayèn yo, se pa mwen k vle. Dyaspora, se pa mwen k vle. Peyizan yo, malere yo, se pa mwen k vle. Enfèsyate, nou an danje. Nou an danje paske avni nou, lavi nou, pitit nou, nou menm, pa gen espwa pou nou ankò. Nou oblije fè yon leve kanpe jeneralize nan kat kwen peyi an pou n fini avèk gouvèneman sa a, pou n chavi sistèm sa a, pou n soti tèt nou Ayisyen. Ayisyen tande rezon. E Désauguste gon tò m ba laprès ayisyèn tou. Nou p ap akize laprès konsa. Nou te konnen byen sa k pase peyi a. Premye janvye 2024, Larisi premye peyi ki te rekonèt endepandans nou, li fè yon òf a Ayiti. M pa tande laprès pale de sa. M ta swete pwochèn emisyon ke w genyen, menm si m pa avè w nan emisyon an, nou fè yon ti pale de òf peyi Larisi fè Ayiti yo. Mèsi, Senatè Jean Charles Moïse. Mèsi peyi an. Mèsi pèp ayisyen. Merci beaucoup à vous tous et à vous toutes d'avoir suivi la.